Ayiti cheri, jodi a n ap soufri. E sa fè lontan n ap soufri. N ap soufri paske yo deside fè nou peye frekansite endepandans lan. Paske yo deside eksplwate richès nou posede san nou pa jwenn yon ti moso. N ap soufri anba men pwòp frè nou, ke l se nwa, ke l se milat. N ap soufri anba grif yo. N ap soufri anba malveyans otorite entènasyonal la. Yo mete dwòg ak zam nan men sa ki pi pòv yo, e se yo k ap detwi nou jodi a. Yo pa rann yo kont ke se pwòp tèt yo y ap detwi, paske yo dwoge, yo pa moun ankò. Ou menm, si Kreyatè monn lan pèmèt ou konprann langaj moun pale a toujou, n ap di w yon jou ki pa lwen, tenèb ou mete sou Ayiti a gen pou l anvayi w ak tout fanmi w, kèlkeswa kote yo kache. Lè sa a, l ap jou sou Ayiti. Jou sa a, lanmò pral fè w filalang. Lemonn ak tout pèp ayisyen ap founi je gade w k ap rekòlte sa w te simen pandan plizyè lanne. Lè jou fènwa pa w la va rive, n ap mande w pou w sonje, sonje manman w ak papa w, madanm ou ak pitit ou yo. Sonje konbyen san polisye w bwè, konbyen fanm ak timoun ou vyole. A wi, se pou w sonje konbyen fanmi ou detwi. Gade nan ki kondisyon ou detwi Ayiti. Ou kraze tout sa nou te redi konstwi. Se pou w sonje konbyen moun ou kidnape. Kijan w maltrete yo malgre fanmi yo peye w lajan ke yo pa t janm posede e ke ou p ap janm ka konte. Ou touye yo. Se pou kri ti bebe yo. Rèl manman k ap soufri yo. Se pou yo fè tolalito nan kalbas tèt ou tankou gwo kout loray. Se pou loray gwonde nan tèt ou. Se konsa pou w sonje tout mal ou fè nou yo. Jou la jou sou Ayiti, menm lanmò ap refize w paske w merite plis ke sa. Jou l ap jou pou Ayiti a, fènwa va kouvri w, men solèy pral leve sou Ayiti. Mèsi.